Pèp ayisyen, jodi 3 avril sa a, se yon gwo jou pou kominote ayisyèn nan. Se pou sa, mwen menm, Wisly Pierre, kòdonatè depatmantal Pati Politik Pitit Desalin, pran inisyativ pou m bay yon pwen de près. Nou pwofite salye laprès pale, ekri, televize, an liy, pou ke yo kapab ankouraje difizyon pwen de près sa a. 3 avril se yon gwo dat. 3 avril se jounen nasyonal fanm ayisyen. Se jounen kote ke yo te bay fanm dwa. Nou te genyen de konstitiyan tankou Jean Price-Mars, Dantès Louis Belgrade, ki te dirèkteman nan palman an nan peryòd 1950, ki te bay fanm yo dwa pou yo vote. E fò fanm yo reklame dwa yo, dwa pou yo viv, dwa pou yo pa fè vyolans sou yo, dwa pou yo sekirize tèt yo, dwa sante fizik, osibyen dwa sante mantal, dwa a ledikasyon, dwa pou yo posede byen, dwa pou yo vote, dwa pou yo gen yon salè ekitab e ekilib a gason yo, dwa pou yo gen lòjman. Tout sa yo fè pati de dwa fondamantal yo, ke yo te eskli fanm yo ladan l. Dwa pou yo kapab manifeste, pou yo fè asosyasyon. Dwa pou yo kapab gen sekirite. Dezyèm gwo evènman ki make 3 avril, aprè jounen entènasyonal dwa fanm yo, ke yo te legalize an 1950, se 3 avril se yon gwo akò ki te siyen ak yon pakèt gwo chabrak politik nan peyi Dayiti pou yo te twouve yon antant pou yo rezoud kriz k ap travèse peyi a. N ap raple popilasyon an ke peyi sa a ke n ap viv la kounye a la pa genyen prèske enstitisyon etatik. Li pa gen palman, paske yo pa fè eleksyon. Li pa gen prezidan depi 5 an. Enstitisyon yo prèske kraze. Nou pwofite pou nou kapab di CPT a ke pèp ayisyen pa te ba l yon chèk an blan. Platfòm Mozayik ki egziste pou dirije peyi a, nou konnen kanmenm t ap gen lantè pou yo fè dè zaksyon, men nou pa te panse ke yo t ap osi lan jiskaske pèp la ta vle deteste yo e degoute yo. Nou mande pèp ayisyen pou nou trè vijilan e nou felisite manifestan ki te pran lari nan Pòtoprens yè ki te 2 avril pou t ap mande sekirite, ki se yon dwa ke popilasyon an genyen ke l ap mande. Nou rekòmande, etan chèf de pati politik, a tout polisye, w va eskize m, direktè jeneral lapolis la, dèske m pase rekòmandasyon sa a, pou ke yo akonpanye popilasyon an olye ke yo lapide popilasyon an. Se yon benediksyon pou CPT a resezi l. Paske, dirèkteman, nou genyen popilasyon an ki bay CPT a yon oryantasyon pou l eradike tout bon sa yo rele pwoblèm ensekirite a. Si popilasyon an te montre l pè, jounen jodi a, CPT fè w asire responsabilite w, popilasyon an di l pa pè. Li pa pè, l ap afwonte. E ou menm kòm reskonsab pou te bay sekirite e òganize eleksyon, ke manda sa a kapab respekte. An ka ou, ou santi w dan lenfay, dan lenposibilite pou ka fè l, fò w tire lareverans. Pati Politik Desalin, yon fwa ankò, pou di jiskaprezan, an patikilye pou depatman Nò, nou toujou ap benyen nan pousyè. Jiskaprezan depatman Nò, nou pa janm gen kouran. Jiskaprezan depatman Nò, e pou pa di tout peyi a, dwàn nan toujou rete menm pri a. Jiskaprezan, nan depatman Nò a, pou n pa di tout peyi a, lavi chè a toujou rete menm jan an. Pwoblèm yo rete an plas. Gaz la pa janm sispann desann e li tounen yon rate kèlkefwa. Ke CPT a tire lareverans pou l pran tout dispozisyon pou l kapab akonpli devwa li, pou l pa kite pita pa pi tris. Devwa nou, devwa CPT a, nan akò 3 avril la, se sekirite eleksyon. Nan mo sa yo jodi a, nou vin ankò pou n vin di nou menm pitit Desalin, nou pa ekate nou de CPT a, Men nou la kanmenm pou n kapab blame CPT a de konpòtman ke l genyen, de laksism ki genyen nan konpòtman li yo. Se avèk yon plezi pou ke m te vin devan laprès, pale ekri, televize, pou n te kapab fè pwen sa yo soti. E nou di batay la pap kanpe, nou pitit Desalin, nou prale jiskobou. Mèsi.